Vre, e pa ti cho non m cho, e pa ti cho m cho. Genlè souf mwen ti mari. E pa ti cho m cho. Èske nou wè koze? Epi tou sou kòt bwa sa, tout moun ap pale l, epi l pral boufle l. E lajan tonton m wi k ap achte diri. E pwa, e pwa, pa bon. Tonton lan te bay kòb ki pou achte e pwa. E tou dous wi k ban pwa sa. Ou wè al gon Joana la, tout jounen l ap mache. Ou wè Joana janm chita la. Ou wè tou dous renmen avè w, ou pa janm di tonton m sa. E sa w ta renmen? M ap di tonton m sa, m ap di tonton m sa. E sa w ta renmen? Ou ta renmen m renmen a tou dous? Ti Woda! Vin al achte 10 dola kokiyòl mwen. Ou gentan ap voye l, ou gentan ap voye l. Ou te gentan ap voye l. Lè l t ap vin la, nou t ap bay pawòl. Al achte 10 dola kokiyòl mwen, tande. 10 dola, tande. Ou mèt kite monnen an pou lè m bezwen ankò. Dakò. Ou gentan ap voye pitit an m non. Ou ka met men w nan sa tou, ou kale l tou. E manje w ap tann. Kokiyòl mwen m ap tann la. Cheri, gade yon ti pwa sa pou ou. Li fre wi. Tou dous ki pote l pou ou. Ou pa tande kiyès ki pote l? Chak jou m ap di w yon bagay ou pa janm kwè. Non men tou dous se yon bon nèg li ye wi. De wè kapot ti bwa pou madanm nan fè manje la, yon bon nèg wi. Li bon nèg la ap manje madanm ou, l ap kraze madanm ou, l ap touye madanm ou. Èske nou wè koze? Wi. Wi, w ap pale konsa la, sa vle di, mwen, wi, mwen menm ti mari, m pa bon nan manje. W ap beti sa mwen ti mari, sa vle di ou pran mwen ti mari pou nenpòt kwa. Sa vle di, ou di, jan w vle pale la, mwen ti mari renmen avèk tou dous. Ah, ou pa t konn sa? E konsa manman l konn fè, depi w konn pote yon, depi w konn pote yon bagay pou manman l, li tou renmen avè l. Y ap manje l non mwen, y ap manje l nèt, y ap kraze l, y ap kraze l. Ou tou konnen konsa m ye tou. M pa menm jan a manman w tande bèl. E mwen ti mari pa jwèt, l ap ba w kout pitit. Li ka ba w kout pye. Bon, lè fini, bon, lè ou wè nou de sa chita la, ou jwenn mwen, ou vwala se 10 dola kokiyòl sèlman, 10 dola kokiyòl. Sa l voye al achte la? Bon, a, m pa wè sa mwen avè w la. Enben, ban m wè sa, oh, ban m wè sa l voye vin achte a. E pa mwen k voye w? M ap wè. Ban m wè sa l voye al achte a. M ap wè. M ap wè. M pa wè sa mwen avè w la, e men. Gon nèg. Gon nèg, on nèg bò lakay mwen. Li gon mòd, depi w. Kòmsi ti wanga ka al achte lò w p ap ba li. Li gon mòd depi l achte, depi w achte bagay pou li, li manje sou moun li pa janm bay moun. On boule. W ap ba nou pa nou, w ap ba nou pa nou. Yo mete pwazon pou li nan manje wi. On lè yo mete pwazon pou li nan manje. Pase l chich. Men mwen sa fè wè m gen fanmi m pa ta renmen pou bagay konsa ta rive yo non. E sa fè tout fanmi m yo pa chich non. A pye marasa w ap kite jodi a. On sèl nèg ki te vle chich. Pandan l tèlman vle chich, li mouri. Èske nou wè koze mesye? Fò w pa chich wi. E neve mouri fò w pa chich. Ou sipoze gen espri de pataj. Se vre, sa vle di ou dwe pataje. Lè w pataje a moun, manje pa w pa janm fini. Ou pa ka met lide sou afè timoun sa, e ti voryen li ye, ou pa gen dwa manje nan men, e sa k fè l pa respekte w la wi. E sa k fè l pa respekte w la, w ap manje kras ki sot anba bouch li. W ap manje kras ki sot anba bouch bèl-lòm, li pa t gen yon respè, pa manje nan men l. Ti wanga pa pale dlo, pa pale. Èske nou wè koze mesye?